deh man. A who dat a come? Wait deh man. Unu think mi did done? Wait deh man. A who dat a come? Gen lè m ap edite liv la, paske pou moun ki pa konnen ke se mwen ki edite liv la. Mèsi, e ou fè yon bon travay. E m tou pwofite felisite w. Chapit 2 a, e ou di l deja la, men m ap repete l pou moun yo. Ou di lekòl nan yon kontèks kapitalis, lefè ke li nan yon kontèks kapitalis, li pa apolitik e li pa Li pa nöt. Li pa nöt, jisteman. E sa k te pi fasinan ke m te li lè m ap edite liv lan, ou di yo entansyonèlman kreye yon lekòl a de vwa, asavwa, nan sèten kontèks, gen de gwoup yo valorize, yo ede sèvo, yo konstwi sèvo yo, se mo sa. Literalman. Yo konstwi sèvo yo, alòske gen dòt gwoup, yo detwi sèvo yo. Donk, mwen twouve m nan yon paradòks, wè, lekòl ki ta sipoze ede moun avanse enterè yo, ou konprann, ede w reyisi nan lavi, paske tout kourikouloum nan, se de sa ke l pale, la réussite scolaire, e kounye a yo di la réussite scolaire et sociale, paske si w pa reyisi lekòl, li trè ra pou reyisi sosyalman, ou konprann? Sans équivoque. Selon jan yo defini la réussite sociale. Donk, ou pa menm ka yon sitwayen Kontribyab. Ki ka kontribye a ekonomi an. Donk, m te twouve sa fasinan. Men, kòman ou eksplike ke, kòman l fè fèt konsa? Kòman sa fè rive menm? Kòman, si m konprann ou byen, kòman ke lekòl nan yon men, ki se yon antite ki la pou l literalman bati ak anbeli sèvo, e nan yon lòt men, nan yon lòt kontèks, se menm antite sa k ap detwi, literalman, fizikman detwi sèvo a. Wi, yon seri de gwoup, antre giyimè. Yon seri de gwoup, ok. Well, te m retounen avè w jiska 1940, nan lè 1940, yon seri de eksperyans ki te fèt a inivèsite Berkeley, kòmanse avèk Rosenzweig et collègues, ok, ki t ap travay nan laboratwa inivèsite Berkeley yo. Kote ke gwoup syantis sa yo, yo te konn ap travay fè anpil eksperyans avèk rat. Ok? E yo obsève yon bagay ki trè enpòtan. Gon seri de rat, lè w mete yo nan labirent lan, monchè, ouh, yo navige l trè byen san pwoblèm. Konsa tou, nan lòt men an, yo obsève gon seri de rat, lè yo mete yo nan labirent lan, yo gen difikilte pou yo navige, pou yo soti nan labirent lan. E li pran yo plis tan. Li pran yo plis tan, gen ki pa ka fè l menm, elatriye. Donk, sa gwoup syantis Berkeley, Inivèsite Berkeley sa yo fè, yo sakrifye sèvo rat sa yo, kote ke yo fann tèt yo, pou yo wè ki sa k andedan sèvo yo ki diferan. Anben, se konsa ke yo pral dekouvri nan rat ki navige labirent lan trè byen, ke yo rele rat briye yo, ki briyan yo, ou konprann? Rat entelijan yo. Rat entelijan yo. Yo wè ke ni gon chimi nan sèvo a, se li ki detèmine a yon gran degre si yon elèv ap ka aprann byen oubyen si ke l ap gen pwoblèm pou l aprann. Chimi sa a, yo rele l acétylcholinestarase. Te m repete l. Acétylcholinestarase, yo ba l yon ti non kout ki rele AChE. Lè yon moun ou genyen, lè chimi sa a, nivo l relativman wo nan sèvo w, ou aprann pli vit e pli byen. Donk, lè yo konpare de gwoup rat sa yo, yo wè sa k te ka navige labirent lan nan manyè trè efikas e efektiv, yo wè ke nivo asetilkolinnestarez la te relativman wo konpare avèk lòt gwoup ki te gen difikilte pou yo navige labirent la. Donk, pa konsekan, pandan yon gran peryòd, menm arive 4 an, yo kreye yon gwoup omojèn, rat omojèn, kote ke yo pran sa ki briye yo sèlman. E yo, y ap repwodui. Wè? E kounye a, yo pral pran rat sa yo, men yo te gen yon ipotèz. Yo di, èske si nou divize rat sa yo an 3 diferan gwoup, nou mete yo nan diferan anviwònman, èske sa ap chanje, èske l ap chanje nivo asetilkolinnestarez ki nan sèvo rat sa yo? Èske l ap chanje estrikti brenn nan? Choz di, choz fèt. Alò, ban m fè yon ti kanpe. Si m konprann byen, yo kòmanse avèk estrikti sèvo rat la, e aprè kounye a yo pral gade lyen ki genyen ant rat la e anviwònman ke rat la ap viv la. Absoliman. Dakò. Absoliman, paske yo gen yon ipotèz ke anviwònman afekte sèvo a. Ok, pèfòmans. Non manyè l afekte estrikti sèvo a menm, nivo chimi ki nan sèvo a. Ok, pafè. M ap kite w kontinye. Ok. Donk, yo pran, kounye a, sonje byen, rat ki te wouye yo, ki te mwen entelijan, mwen entelijan, tèn yo, lan yo, yo elimine yo. Kounye a, yo vin gen yon gwoup rat omojèn kote tout rat yo entelijan. Kounye a, yo di, yo fè 3 gwoup. Gen yon gwoup, yo mete l nan nan estrikti tradisyonèl. Kote ke jan ke lè w pa Regilye. Regilye. Ou konprann? Pa gen gran choz ekstraòdinè. Ou konprann? Jan ke si w ta parèt nan yon laboratwa, kote ke y ap fè eksperyans avèk rat, yon bagay kanonik, regilye. Gon lòt gwoup menm, yo pran l, yo mete l nan anviwònman ke yo rele anviwònman anrichi. Ou konprann? Anpil stimilis. Anpil stimilis. E anpil entèraksyon avèk lòt rat parèy yo. Gon lòt gwoup menm, yo pran l, yo mete l nan yon anviwònman apovri. Mank de stimilis. Apre sa, yo pral pran rat sa yo, sakrifye yo pou yo egzamine sèvo yo. Yo jwenn sa ki yo mete l nan anviwònman regilye a, sèvo a pa gen twòp varyasyon. Li rete Pa gen twòp chanjman. Pa gen twòp chanjman. Li rete pratikman menm jan. Sa ke yo mete nan anviwònman apovri a, ann kòmanse apovri a, yo wè ke menm nivo AChE sa a, ki te trè wo avan an, desann. E pa sèlman sa yo dekouvri, yo pral dekouvri sèvo a bren, chak selil nan sèvo a, yo rele yo newon. E newon sa a, yo genyen sa k rele dandrit, yo genyen dandrit yo, yo wè, yo, dandrit yo se yo ki pèmèt chak selil, chak selil ke rele, yo rele newon an kominike avèk lòt yo. Yo wè dandrit sa yo ap branche pi long. Yo jwenn ke kòtèks rat sa yo vin pli gwo, peze pli lou. Alò, fontèn tèt yo. Wi, sa k nan anviwònman apovri yo, yo jwenn ke bagay sa yo desann. Ou konprann? Se tankou brenn nan, an tèm de grandè, an tèm de tay, li vin pi piti e li vin peze mwens. Konpare avèk lòt rat yo mete nan anviwònman anrichi yo, yo jwenn kòtèks la vin devlope, yo jwenn dandrit yo vin pi long, yo jwenn ke nivo AChE a li ogmante. Wè, donk, esansyèlman, yo oblije konkli ke anviwònman ka enpakte brenn ou. Donk se pa pa koensidans, manzè Elida, ou jwenn gon seri de katye, gon seri de lekòl, yo met on seri de resous ladan ki pou ka, nou, ke nou te ka di se anviwònman anrichi, e si w al gade an jeneral moun sa yo ki ap evolye nan kontèks sa, w ap wè sèvo yo pi djanm ke on seri de moun, on seri de lòt moun, elèv ki nan on seri de lekòl apovri, ki manke resous, ou konprann? Donk, si w ta al gade sèvo yo, w ap wè sèvo a, li an konparezon avèk lòt sèvo ki nan anviwònman anrichi yo, li relativman pov. Te m ba w on egzanp trè konkrè kòman sa manifeste nan lekòl ke mwen eksplike nan liv la. Rechèch montre an jeneral, on klas elèv ki efikas, li ta dwe genyen, pou chak elèv ta dwe gen 10 liv nan klas la. Donk, ann di si klas la li ta genyen 30 elèv, ta dwe genyen 300 liv, 10 pou chak timoun. Donk, w ap rive nan yon seri de lekòl, ou rantre nan yon seri de klas, ann di ki genyen 30 elèv, w ap wè menm mil konbyen liv. Eka, m pa bezwen di w, paske ou sou teren an, e ou menm w ap vizite diferan lekòl, ou konn, se si ou konn rantre nan yon seri de klas ki ka gen 30 elèv men ki pa menm gen 20 liv ladan. Ou konprann? Ki pa gen òdinatè, ki pa gen yon seri de resous ki esansyèl. Donk, senp anviwònman gen yon enpak dirèk sou sèvo moun. Ou konnen ki sa ki pi bèl nan sa w ap di an, Doktè Levin? Paran yo konnen sa byen, men yo pa konprann li. Pa egzanp, ou toujou tande de paran ki di, "Pitit mwen an te trè entelijan, depi laj 5 an, 6 an, pitit mwen ap fè de bèl fraz konn ekri. Depi l al nan lekòl sa wi, pitit la pa menm konn anyen kounye a non." Mwen menm souvan, mwen wè tinwa ki dwe lè yo timoun, men rantre yo rantre lekòl la, lekòl la vin wouye yo. Yo rantre kòm yon kouto ki byen file. Okontrè, timoun sa yo, e m a gentan petèt nan yon lòt emisyon m a eksplike nou sa, men ou jwenn yon seri de timoun an jeneral, sitou ti gason nwa, yo rantre byen file. E plis yo file, se plis lekòl la pral wouye yo menm. Ou konprann? Yo di yo ipè. Yo ipè, yo plase yo nan edikasyon. Etikete yo. Yo sible yo e yo fini avè yo. Wè, wè. Men sa ki pi enpòtan, se ke ou pa kite paran yo nan sitiyasyon kote pou yo pa konnen ki sa pou yo fè. Donk se nan kad sa ou ekri liv lan pou montre paran yo devan fleo sa, fas a machin sa k ap detwi pitit nou yo. Donk kòman pou nou fè pou nou ede yo reyisi? Donk se pa paske w rete antre giyimè nan yon katye defavorize, sa vle di pou pitit ou echwe nan sistèm nan. Absoliman. Se pa paske tou w rete nan yon katye favorize, kote w nan yon anviwònman anrichi, kote kay lan gen anpil bibliyotèk, jisteman pou ou di tou, a, pitit mwen an p ap reyisi. Sa vle di, nan de kontèks yo, ou montre paran yo kisa pou yo kontinye fè pou pitit yo reyisi, e kisa ke yo pa t fè avan kounye a yo sipoze fè pou pitit yo reyisi. Sandout, si objektif la se pou pitit yo reyisi e pa pou yo echwe. Donk, se rezon sa a ki fè mwen menm a Doktè Roselor François nou ekri liv sa a. Pou nou fè paran an yon ekspè an edikasyon. Pou nou menm montre l bagay ke pwofesè, edikatè ki al lekòl pou yo aprann metye a, yo pa menm konnen. Ke paske inivèsite yo ale a pa anseye yo sa. Se sa.